la e fèt madanm mwen l ye. Jete men l ye. Ah monchè. Fèt madanm ou sèt, men sa w ap ba li frè. Pèsonèl a madanm mwen sou moun wi. Pèsonèl la l ap pase? Wi. Nan tèt di. Bon pa menm. Bon konnen m bare masora, ou pa konn kès ki gwo imen an? Bon pa gen nan men w. Bat, bat. Chè, bebe. Wi. Chè, bèl mon amour. Mèsi cheri. Jodi a e fèt ou m konnen ou pa sipòte m. Ou bèl wi baby. Mèsi. Baby, ou magnifique. Jodi a e fèt ou cheri, ou konnen m ap ba w kado. Ou konnen m toujou rezève yon bagay pou ou. E nan yon bwat m t ap pote l wi mon amour. Men e nan pòch m ka pote l. Ou konnen tout bagay yon moun dwe fè. Se konsa l dwe ye. Kach nen mon amour. Mèsi. W ap pwoteje m kont kowona? Oh bebe, m pa janm di pou kowona. E pa pou kowona, pou sant lan. W ap jwenn Jezi. Tonnè kraze m, m ap bay vag. Oh, bon m ba w verite mon amour. Ebyen m ap kenbe l pou mwen. Men ou menm ke w pa jere sant lan. Pa gen blòdè k ap pran w.